Bonjou, bonswa, zanmi oditè, oditris, moun pa m yo, moun mwen renmen anpil yo, Ayisyen natif natal mwen yo, mwen salye nou. Mwen di w bonjou paske w sipòte nou, paske w dakò pou n kapab vrèman ede w pou kapab arive pa di tanpri souple avèk okenn moun, sèlman pou w verifye papye w alèz alèz san okenn pwoblèm. Kijan ou dwe verifye papye w? Li vrèman fasil. A non, m pa konn kòman, m pa konn kijan m kapab verifye l. Li vrèman fasil. M di w li sa, li fasil. Ou pa ta renmen konnen? M pral montre w kòman ou kapab fè sa. Men pandansetan m pral montre w kòman w fè sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, epi pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun arive konnen kòman li menm li kapab verifye papye pa l la. Pandansetan, li pa menm bezwen anmède w. Sa vrèman fasil. Ou pa ta renmen konn sa? Ebyen depi kounye a, avan w fin gade videyo a, kòmanse pataje videyo a. Kòmanse pataje l. Fè zanmi w lan tande l. Fè zanmi w lan gade kòman li kapab verifye papye l la nan imigrasyon. Bon, w gen usuario a, ou genyen vrèman sa rele contraseña a. Si w gen usuario a, ou gen contraseña a, mwen menm, Pastè Anexil Wilson, mwen pral montre w kòman ou kapab verifye vrèman papye w la san okenn pwoblèm. M pral ede w. Gade sa byen. Ebyen, men kisa w pral bezwen an. Sèlman, ou prale sou egzakteman Google, ok? W ap a gade la sou Google, w ap ekri migrasyon Repiblik Dominikèn, ok? Migrasyon, plak, migrasyon, migrasyon Repiblik, República Dominicana, República Dominicana. Ok? Epi ou di Enter. Ok? Lè ou fin fè l konsa, kounye a, l ap montre w Dirección General de Migración. Ok? Direction Générale de Migration. Kounye a, ou klike egzakteman sou Direction Générale de Migration. Ok, lè ou fin fè sa konsa, ebyen kounye a li montre w paj egzakteman migrasyon, Gobierno de la República Dominicana, migrasyon, ok. Yo montre w tout estrikti vrèman migrasyon nòmalman. Kounye a ou prale nan pati kote ki make solicitar en línea, ok. Solicitar en línea, epi ou menm esansyèlman, ok, men solicitar en línea, ou klike sou li nòmalman, ok, ou ba l on klik pou li menm esansyèlman kapab ouvri yon paj. Paj li ouvri a, ok, li ouvri yon paj kote li montre w lista de certificación, lista aplicación, ok. Si toutfwa ou klike sou yo, yo p ap ba w anyen, rezon an paske ou poko ouvri vrèman antre nan usuario. Pou kapab antre nan usuario a, ou klike kote ki make iniciar sesión registrarse, ok? Ou di mwens iniciar, ok? Lè w make iniciar, l ap ouvè yon paj, ebyen, li pa bay anyen, ebyen, kisa w fè? Ou egzakteman, ou vrèman klike sou iniciar sesión de registrarse. Ok, lè w klike sou li konsa, ebyen, li ouvri yon paj kote li montre w usuario. Ou te deja gen usuario a deja. Ebyen, sa se non mwen, ok? Sa se non mwen, m ap ekri l pou wè. Se Wilson Anexil, Anexil, ok? Se konsa. Epi, lè w fin ekri non ou, non usuario a, sa vle di sa ki make nan papye a, epi ou antre contraseña w la, ok? Ou antre contraseña ke yo ba w la, espesyalman ou antre li nòmalman San okenn pwoblèm, ok. Lè w fin antre li, epi kisa w fè ankò? Ou ale nan Iniciar sesión, ok, pou kapab verifye papye a. Tankou pa m nan, m pral verifye l pou wè, dakò? Epi m fè sa, pla! M klike sou li. La a, w ap gade la a nan papye sa a, li di, República Dominicana, bienvenidos Wilson Anexil. Li di inicio, epi l di cerrar sesión, epi l di mi perfil. Anbyen, deja, yo te deja di m byenvni, ou menm tou y ap di w byenvni lè ou antre non usuario, epi w antre contraseña a. Ebyen, lè w fin gade l konsa, ebyen, kounye a, pou kapab verifye papye a, ok, wè tout sa yo la, se yon ansanm de vrèman done ki la, aviso ke yo bay, si w pral chache kanè a, fòk ou gen vaksen, fòk ou mache avèk kat vaksen an nòmalman, fòk li menm li valide, tout bagay. Men, sa ki enpòtan an, se verifye papye a pou wè èske li sòti. Kounye a, m pral montre w kòman w kapab verifye papye a. Ebyen, lòske w deja antre nan paj migrasyon, pou verifye papye a, kisa w dwe fè? Ebyen, ou klike sou Mi perfil, ok? Mi perfil, ok? Ebyen, egzakteman, lè w klike sou li, li bay página, aplicaciones, e li certificaciones, editar información. Ebyen, la ankò, li di, información de usuario, sa vle di moun espesyalman ki sou sistèm sa a la. Ebyen, li make usuario, men non m, epi, li make nombre y apellido, men non m nòmal, ok? Nacionalidad, se sa w wè a, m pa ayisyen non, ok? Sa w wè a, ebyen, li make correo electrónico, PIN de acceso, ok? Tout sa yo, an jeneral, yo anndan sistèm nan. Kounye a, ou ta renmen gade estado a pou wè nan ki nivo ke li ye. Èske yo rechaza dokiman pou ou? Èske yo reponn ou nòmalman? Èske yo ba w sa rele randevou pou kapab al chèche papye a? Kisa w fè? Ebyen, w ale kote ki make página a, kote ki make aplicación nan, ou klike egzakteman sou aplicación. Pam! Ok? Lè w klike, epi l ap montre w nan ki nivo solicitud ou a li menm li ye. Yo di la a, lista número 1, nombre de solicitud, sa vle di non moun, nombre de solicitud, sa vle di ki deja de bagay ke ou menm ou solisite a, èske se rezidans, èske se kanè, èske kanè etidyan, kisa li egzakteman. Ebyen, kounye a sa w fè, ou gade, yo di la, solicitud de renovación carnet de trabajo temporado. Oh, temporaro. Ah bon? M panse se rezidans m gen wi. Oh! Ah! Woy, m panse se rezidans, e poutan se toujou nan ti kanè a m ye toujou. Ebyen, li make fecha de solicitud. La a, w ap gade la a, li bay yon kòd. Kòd sa a, se li ki idantifye nan ki dat egzakteman ou menm ou te depoze papye a. Epi la a li make, estado de la solicitud, ebyen, li en evaluación. Ebyen, si li an evalyasyon, ok, nan mo kreyòl la, li an evalyasyon, sa vle di yo poko reponn mwen. Ebyen, lè yo reponn ou, l ap make la nan ti pwen sa a w wè la a, l ap make imprimir, ok, pou enprime. E la ankò, l ap bay yon lòt ti bagay, ok. Ebyen, lòske li di imprimir, w ap klike sou imprimir lan, epi la a, kote ki make pago a, l ap di método de pago, ok, método de pago. Ebyen, lòske ou klike sou imprimir lan, l ap ba w sita a, kilè ou menm ou kapab al chèche papye a, si li sòti. Men si li poko sòti, w ap wè l nan eta sa a. Ok? W ap wè l nan nivo sa a. Se konsa l ye. Dakò? Si w renmen videyo a, ou ta renmen pou yon lòt moun gade l, ou ta renmen yon lòt moun pataje l, ebyen, voye l bay zanmi w lan pou li menm espesyalman kapab antre pou l tcheke l nòmalman san okenn pwoblèm. Men pa bliye, aprè ou fin antre nan paj la, ebyen, ou pa dwe kite l ouvri tou konsa, ebyen, kisa w fè? Ou fème l, ki di cerrar el sesión, ok, cerrar el sesión. Ou fème l, dakò? Ou fème l la konsa, epi la a, li tonbe nòmalman. Ok? Si w renmen videyo a, pataje li. Si ou menm espesyalman ou gen kèk kòmantè ou ta renmen fè, ebyen, ou mèt fè l. Dakò? Ke Bondye. Kòm mwen te deja di w sa deja, si w renmen videyo a, pataje li. Si w gen yon kòmantè ou ta renmen fè, si w gen yon kesyon ou ta renmen poze, ou mèt ekri l nan kòmantè a, epi menm m ap kapab ede w. Toujou gade videyo yo pou w kapab vrèman wè kòman yon moun kapab vrèman voye tout dokiman, tout papye l ale nan migrasyon san l pa deplase lakay li. Ou pa ta renmen wè sa? Ebyen, nan yon pwochèn videyo, nou pral montre w kòman ou kapab fè sa san okenn pwoblèm. Tchaw tchaw, babay, pataje videyo a.